Bonjou, mwen la ak yon fanm ayisyèn. Kijan w rele? Katiana Joseph. Katiana, ki kote ou soti nan peyi Dayiti? Mwen soti Gresye. E konbyen tan ou gen la nan Brezil? M pral gen 11 ane. Di nou, ou te di m ke ou gen yon temwayaj sou lavi w finansyè. Ou te di ke ou pa t gen travay. Di nou, konbyen tan ou te rete san travay nan Brezil? Kisa, ki sentòm, kisa ou te santi poutèt sa? M te gen 1 an edmi m pa t janm jwenn travay. M pa t vle sot deyò, m te santi m tris, m pa t vle pale a moun menm, m te santi m te gon tristès te vle fini avè m. Kounye a, lè m vin kòmanse vin legliz la, e konsa pastè a te gon pwopozisyon l t ap fè. Li te di m mache ak kanè travay. M te mete fòs jou sa a, m te vin ak kanè travay la. Jou sa a, Bondye te ouvri pòt lan pou mwen. Sètadi ou te itilize lafwa w. Wi, m te itilize lafwa m. E sa genyen konbyen tan ki Bondye te louvri pòt, ki ou nan travay, ki ou byen nan sans konsa? M pral gen 3 zan nan travay la. E m di Bondye mèsi tou. Se nan yon legliz tou m ap travay. E nan menm jan nou menm ki la, tout pòt ou, tout chemen ou te fèmen, ou kapab patisipe ansanm avèk nou, e Bondye kapab louvri pòt.